Medam, mesye, bonswa, bonjou, sa depan de lè wap gade videyo a. Jodi a ke nou vle poze kesyon sa ansanm avèw, kòman ou ka montre mariw oubyen madanm ou ke ou renmenl? Kòman ou ka fèl santi ke lap viv? E gen anpil fwa ke gen kèk eleman ki enpòtan, ki kapab sèvi kòm yon miray de pwoteksyon, ki ka fè relasyon vin pi solid, vin pi bèl. E fò m di w sa, ou menm ki marye, ou pa marye pou rann tèt ou ere, men ou marye pou rann moun ke ou fè chwa de li a pou rann li ere. E pandan ke w ap fè tout sa k depann de ou pou fè moun ke ou marye avè l la ere, ou menm tou w ap vin ere. E gen kèk eleman ki enpòtan anpil nan relasyon youn ak lòt pou moun ke w ap fonksyone avè l la pou l ka santi ke l ap viv, li gon moun ki bò kote l, ou enpòtan pou li. Premye bagay, e nou kwè ke se toujou fè l santi ke ou renmen l. Sa di moun ke w ap viv la, toujou fè l santi ke w renmen l. E dezyèm bagay, ou pa ka gen yon moun ke w ap viv ansanm avè l, Bondye ba ou pou moun pa w, pou w pa ba l menm yon ti surnom. Gen moun se te avan ke lè yo te konn renmen nan fiyansay yo te konn rele baby, papi, cheri, men depi yo fin marye sa fini. Yo panse ke maryaj se mete fen ak tout bagay. Non, maryaj se kòmansman relasyon an. Twazyèm bagay, ki enpòtan anpil, w ap rann mwen sèvis la. Chak jou w leve, di mari w oubyen madanm ou, di cheri, mwen renmen w. Chak jou. Ou mèt rann mwen sèvis la. Depi w fè sa, se depo w ap fè sou kont relasyon familyal. W ap fè depo. Men depi w pa fè sa, gen moun chak jou yo fè retrè sou kont familyal yo jiskaske kanè a kraze. Kanè bank lan fin a zewo. Relasyon an kraze. Katriyèmman, e fi a dwe kite gason an egzèse otorite li etanke chèf fanmi an. E fò m di w sa, ou menm gason, pa bay madanm ou defi devan moun. Hum, sa s on pwen, depi w ba l defi, gon lè l ap leve defi a. Depi l leve defi a, ou pa chèf li ankò. Ou pa mari l ankò. E lòt bagay, fè silans. Lè w santi ke li an kolè, fè silans paske aprè w ap kapab rejwenn ni. E pa kite ògèy oubyen rankin fè w pa dakò pou w padone l lè yon bagay e nou kwè ke lè ou gen dwa pa t dakò avèk yon bagay. Se pou youn aprann padone lòt. Pou Bondye li menm pou w ka jwenn padon nan men Bondye. E pale byen de li devan fanmi w, zanmi w ak zanmi pa l. Toujou pale byen de li devan fanmi w oubyen zanmi w. Onore paran li, manman l, papa l. Montre ke w enterese avèk yo. Fè sipriz avè l nan moman ki favorab. Pa kite sèvant e oubyen sèvi mari w, ou menm fanm, madanm, pa kite sèvant, pa kite sèvi mari w. Sa se yon danje li ye, ou ka pèdi l si l pa genyen, si l pa gen krentif pou Bondye. Toujou montre l ou itil pou li nan tout bagay. Montre l ke w sansib pou li menm ke pwòp tèt ou. Rann mwen sèvis la. Li te mèt yon fwa pa semèn oubyen de fwa pa semèn lè madanm ou ap benyen nan douch. Toujou ou pa menm bezwen mande l al foubi do l pou li. Fò m di w sa, paske se pou sa w marye, se pou w rann moun ke w avè l la ere. E konsa ou menm tou w ap ere. Depi w satisfè l, ou menm w ap jwenn satisfaksyon nan paske ou satisfè bezwen li. M toujou ba li ti apèl lè l soti oubyen lè w al travay tanzantan ekri l ti tèks lanmou. Toujou voye ti mesaj pou li. Lè sa pou w toujou atire atansyon l vè ou menm. Non sèlman si li se yon pèsonaj piblik, Montre ou gen respè pou li anpil. E akonpanye konjwen w, akonpanye mari w, akonpanye madanm ou. E fò m di w sa, nan relasyon, e ou pa ta dwe sèl zanmi konfidansyèl ke w dwe genyen ke madanm ou, mari w. E toujou di Bondye mèsi pou li paske l te ba ou l. E priye pou li pou rèv li yo kapab reyalize. E fò m di w sa, priye ansanm chak swa anvan n al dòmi. E wa wè kòman relasyon ap solid e n ap jwenn anpil benediksyon. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w si w kenbe konsèy sa yo e w ap reyisi nan vi w. Se te yon plèzi, nou espere ke n ap retounen pou yon lòt videyo. Tchaw, pa bliye abòne.